Menm sa, ki vous savez. E gen anpil moun ki ta renmen tande ti vwa maestro a ke nou sot pase talè a la, yo potko tande li. Enben, ok, so mwen menm, nou fè m anpil plezi vin gade m chak maten. M oblije ban nou sèvis la, m oblije ban nou sèvis la, m oblije fè nou tande vwa maestro a k ap, vwa maestro Deco a. Deco, di maestro a fè yon ti rilaks nan jan l ap pale avèk fanatik yo. Li pa konfòm, li pa konfòm a biznis. Èske w konprann? Lè yo peye lajan vin gade w, ou ta sipoze nan eta despri ke moun yo ye la, nan peyi a, pwoblèm ensekirite e pwoblèm lajan, pwoblèm finansye ke moun genyen, epi yo fè efò vin tande w kanmenm, sa vle di ke gen yon seri de fason ou pa ka akeyi moun yo. Si moun yo mande w tèl mizik, ou pa ka deside fè vyolans vèbal sou moun yo pou di moun yo al nan gichè a, al mande kòb nou bak epi al lakay nou. Cela ne se fait pas, cela ne se dit pas. Èske vous voyez? Epi sispann voye elbo sou djaz ki rele, kòman djaz la rele ankò? Zafèm. Maestro a voye twòp elbo sou Zafèm, mezanmi. Poukisa tout bagay sa yo? An mwen, an mwen. Tout ceci n'est pas besoin. Ou dakò avè m, Deco? Lè l di, ebyen, bò isit lan, nou se yon djaz ki gen plis ke 24 an, se yon djaz ki la depi lan 2000. An mwen, so, djaz ki gen yon sèl albòm yo, si nou bezwen al tande yon djaz ki gen grenn albòm yo, al nan djaz, nou konn a ki djaz l ap pale, nou konnen ki sa avèk Zafèm. L ap voye elbo pou Zafèm. E nou pa ka pran l konsa, nou pa ka fè l konsa. An mwen. So, mesye, sa k ap pase la, mesye? Men Deco fè bagay la pa ka jwe, non. Deco, sa w fè nan bagay la, hein, man? E pandan se tan, tout bagay nòmal la. Poukisa l pa jwe? Deco, sa w fè? Mesye, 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 trè enpòtan, trè enpòtan. Djaz sa rele Nu Look. Nou vin nan bal, nou pa vin danse yon grenn albòm. Si se yon grenn albòm nou vin danse, m ap jwe albòm lan epi m vire do m m ale. Ah non, ça ne se dit pas, maestro, men la. Nou vin danse Nu Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n al. Al nan Zafèm. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa. Alon vye maestro sa, wi. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. M renmen sa, wi. Lè n bezwen al danse yon grenn albòm. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n ale. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Tank li jwe bosal. Yvonald, li pa posib non men. Bon, kisa Zafèm fè nou? Yvonald, kisa Zafèm fè nou? Ok, n ap danse yon repètwa. Mesye, se Nu Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n ale. Ok, n ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te Nu Look a la, bon, pa menm a la pwochèn. Jamè, jamè pli. Li rele Nu Look. Lè nou vin la, nou vin bay plezi. Nou vin jwe tout sa nou gen depi 2000 ke djaz sa te fèt la. Èske w wè travay Yvonald? Yvonald di, m pa t tande ti pati funny sa. Non, ban m pase l pou ou ankò, Yves. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. M te rele Maestro Jimmy. Maestro Jimmy rele m back. Maestro Jimmy. Maestro Jimmy. Kouman w ye la? Sorry, ou live wi la, Maestro. So, faites attention à sa w ap di. Se yon ti kesyon wi m te bezwen poze w. E lò sesyon m ye la, epi m wè miss call la, m di ban m rele. Wi, yon ti kesyon. Pandan ke m t avèk Poutine talè a la, epi gon mo ke m repete, ke m pa janm konnen siyifikasyon mo a, men mo a tèlman bèl, epi m te repete li, m di, kite m al kot, kite m rele Maestro Jimmy pou l ban m siyifikasyon mo sa a. E lè nou di se dilere sa, sa sa vle di? Ah, monchè, m panse ke li nan sans malere. Se regretan sa. Ah, se regretan. Non, men se pa malere. Se pa malere. Se, non, se regretan sa. Se regretan sa. Ah, ok, trè byen, trè byen. Nou klè sou sa? Sa w di an, se sa? M panse sa, wi. Ou panse sa oubyen se sa l ye? M panse sa. Genlè e Dadi pou mwen. Mande Dadi. Wi, Dadi pou mwen, li pa gen danje. Dadi pou mwen. Mèsi. Ok, mwen lan sesyon la. Mèsi, maestro. Top Groove. Wi. Top Groove. M salye nou. Mèsi, maestro. E bòn sesyon, bòn sesyon. Ah, ouais, ouais. All right. Voilà. E Dadi pou mwen mande. Dadi, Dadi, Dadi pi pwofonde. An mwen, Dadi pi pwofonde. An mwen, wè, e Yvonne al di nou, li pa tande ti pati funny sa, non. Lè nou bezwen al tande grenn albòm, nou konn kote pou n ale nan Zafèm. Alon vye maestro sa, mesye. Nou vin danse New Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n ale. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye. Sa l gen a Zafèm? M pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te New Look. Yaraki! Pa menm a la pwochèn. Paske Kisa maestro la gen avèk Zafèm menm egzakteman? Nou vin danse New Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n ale. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te New Look a la, bon, pa menm a la pwochèn menm. Paske djaz sa, li rele New Look. Lè nou vin la, nou vin bay plezi. Nou vin jwe tout sa nou gen. Tu te vois? Je me vois. Wi, Poutine. Nou an reta, Wi. Nou an reta, men pa gen pwoblèm. Wi, jodi a te gen yon ti pwoblèm. Yes. Yon ti pwoblèm. Mwen vandredi, lè vandredi mwen y ap tcheke nou serye. Y ap tcheke nou serye, men nou gen opsyon pou yo. Nou gen opsyon pou yo. Nou gen opsyon pou yo. Ou konprann? Labouyi a cho, n ap bwè l akote. That's it, that's it, that's it. Maestro, gen anpil bagay, wi, k ap pale deyò a la. Anpil, anpil. Sa k pase ankò? Oh, ou pa wè videyo yo? Videyo yo pa rive sou ou? E deklarasyon yo pa rive sou ou? Bon, yon seri de deklarasyon nan semèn nan, yon seri de bagay ki entrigan. Se sa k fè jodi a nou te parèt avèk tit, Èske yon djaz oubyen yon atis kapab fè agresyon vèbal, vyolans sou moun ki peye pou vin tande l? M pa konprann anyen nan bagay sa a. Donk, mwen anpil eskiz ap fèt, anpil traktasyon, konspirasyon. Ou konprann nan etchenma la, poukisa tout bagay sa yo? An gen eskiz k ap fèt tou? Anpil eskiz. Ah, m te tande yo wi. Ah, ok. Yo di se chalè ki fè l sa. Ah, ok, ok, wi. Se kleren. Yo mete l, yo mete l sou do basis tou. Men se basis la ki fè sa. Basis la di e pa li. Basis la di se pa li. Li menm, li menm di ke sa k ap pase nan Nòdwès la, li pa gen anyen pou l wè avè l. Yo di se li pa ka chantè, e maestro a la vwa. Mwen, yon pakèt eskiz. Bon, mwen menm, bon, m te salye moun yo deja. Wi, ou te salye, ou te salye, ou te salye, ou te salye. Nou salye tout queen yo. Salia, ou salye tout moun, ou salye tout moun nèt. Val, tout moun. E manadjè. Manadjè, manadjè a lage yon bèl mo nan men l la. Ki mo l lage la? Bagay vonvon an. Monchè, m pa t ap rive la non, maestro. Non, alò, mwen menm, m pa, tande, mwen menm, mwen pa ta pral pale de moun ki pa gen djaz. Sa se, bagay sa e pa yon djaz li ye. Ok? Se yon atis avèk kèk zanmi k ap jwe. Wi. Pa menm gen disiplin nan sa y ap fè a. Ou di sa kèk tan. Kèk tan w ap di sa. Poutine di sa e l kole l ap kole la nèt. Paske lè Poutine di yon bagay, se konpozitè m ye, ba l ap fè hit kanmenm. That's it. That's it. Se sa k fè. Alò, diferans ki genyen avèk lòt show, mwen anpil moun ap plenyen pou lòt show yo ki pa vle pale byen, pa vle bagay. Marc Henry di yon bagay ki enteresan. Ou wè, fò n kontamine espas la ak bon bagay. Wi! M renmen, m renmen mo kontaminasyon an. Pawòl sa te tonbe, l tonbe nan kan m dirèk. Wi, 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 wi. Salia Cruz, comment vas-tu chérie? Wi. M di gade sa misye vin di la mesye. Misye di mo a wi. Tande. Entènèt la se yon fowòm, se yon platfòm ki ouvè pou tout moun. M ap di sa an jeneral. Moun k ap kritike lòt show yo. Se pa kritike lòt pou n kritike lòt show. Se tande pou n pa al tande yo. Wi. Wi, pa ba yo, pa ba yo kowòm. Pa ba yo kowòm. Pa ba yo view. Paske chak lè n al gade yo, nou se ankouraje n ankouraje yo. Ou konprann? Si n al gade yo, pa plenyen apre. Mezanmi. Mezanmi. Nou, hein, nou gonfle anba yo, n ap tande yo, n ap tande yo. Se nòmal. Se nòmal. Donk, yo gen dwa pou yo fè cho jan y ap fè l la. That's it. That's it. Se menm dwa sa a tou, nou gen dwa fè cho nou jan n ap fè l la. Kontamine espas nou. Kontamine espas la ak bon bagay. Yo menm yo gen dwa fè vye bagay, bagay ki sans. Non, nou p ap di, nou p ap di vye bagay. Yo gen dwa fè afè pa yo. Nou menm n ap fè afè pa nou. Nou pa kab jije sa y ap fè a. Wi, yo gen dwa fè vye, yo gen dwa fè vye bagay. Ou konnen Poutine. Kite yo fè afè pa yo, kite yo fè afè pa yo. Yo ta di w pawòl wi. La maison du plus fort est toujours la meilleure. La maison, ah monchè. Silvouplè, Poutine, m konnen w. Non, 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 m pa pral nan zòn sa, men pawòl sa te atire atansyon m anpil. Wi, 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 wi. Ou konn se yon konpozitè m ye. Wi, I know, I know, I know. Non, pa konpozitè sèlman, non, on kreyatè. Ou konprann? Wè, wè. Tout bagay ki biza, li atire atansyon. Wè, se klè, se klè. Se sa k fè, gen yon pakèt, gen yon pakèt imaj, gen yon pakèt art, penti ke w konn ap mete sou fowòm nan, yo tout, yo tout parèt biza, hein. Wi, depi se bagay ki gen kreyativite, ki gen kreyasyon ladan, ki gen yon efò entèlektyèl ladan, m renmen di l. Donk, n ap fè edikasyon an tout jan, tout jan, tout jan. Se sa k fè gen yon bagay ki di il faut travailler la pierre brute. Wi. Wi. Pou poli li. Il faut rechercher la pierre philosophale des alchimistes, ou konprann, tout sa nèg yo te konn ki pral transfòme le plomb en or. Gwo koze, papa, gwo koze. Il faut rechercher la pierre philosophale. Il faut monter les escaliers, grimper les échelles, et puis faire de l'alpinisme dans ton cerveau. Wi, m renmen sa. Mwen menm, m renmen sa. Faire de l'alpinisme dans ton cerveau. M renmen sa. Faites travailler vos méninges. Faites travailler les neurones, les méninges. Les neurones, wi, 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 wi. Enrico Delens. Ou konprann? Se pa pou granmesi. Se sa k fè lanati toujou toujou rekonpanse nenpòt moun ki konprann ki sa k ladan l. Tout lajounen m ap di sa. Lanati rekonpanse tout moun ki dekouvri e konprann ki sa k ladan l. Sa se yon gwo pawòl li ye, moun yo ka pa pran sans li, yo tèlman ap tande lòbèy toupatou, bagay ki enpòtan yo, fò yo kite yo antre nan nou wi, fò n tounen yon eponj. Lè n al chèche bagay pou n vini avè l, se kòmsi n ta di w nou kapab gen posibilite pou n jwenn, epi nou kondanse bagay la, nou pote l pou ou. E sa k fè Top Groove se cho, se lakrèm de lakrèm ki tande l, ki sou li, epi n ap, ou wè chak moun Top Groove ap vin bon. M pa renmen, m pa renmen lè moun y ap di sa non. Ah, mwen m renmen l. Paske chak moun ki vin sou Top Groove, lè w ale, w al tande lòt bagay, ou pa gen tolerans ankò pou lòt vye bagay m ap tande yo. Sa se klè, sa se klè, sa se klè. M pa renmen lè moun yo di pa egzanp, isit la se lelit. M pa fin twò renmen l, paske, bon, paske nou pito se, pito se pa nou k di l, se yo. Wi, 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 pito se yo k di l, pito se yo k di l. Ou konprann? Donk, fòk gen yon cho ki fè ladiferans, ki di lòt pawòl, ki di bagay lòt moun p ap di toulèjou. Epi fòk nou pa chèche non plis ap gen dè milye e dè milye de moun k ap gade nou an tan reyèl pou n panse ke se lè sa a nou bon. Non, pa ditou. Pa ditou, paske. Sinon, Top Groove t ap fèmen deja. Egzakteman. Pawòl nou yo gen rezonans. Paske m ap tande vokabilè, m ap tande pawòl mwen yo, tanzantan y ap vin nan zòrèy mwen lòt moun k ap repete pawòl nou yo. M ap tande yo wi, m tande yo. Ti piti moun k ap repete bagay, tanzantan, gon bagay k ap retounen vin jwenn mwen, gon feedback. Ou konprann? Se piblik la, some way, somehow, menm si se grenn pa grenn, yon moun pa yon moun, n ap ranje yo, n ap edike yo, n ap ba yo plis bagay ke yo genyen. Pou yo fè yon efò mantal, pou yo ka fè diferans ant Nana avèk Sizàn. Wi, wi, wi. M renmen sa. M renmen sa. Pa menm. M renmen sa. Kaka poul pa ze. Kaka poul pa ze. Lalin pa fwomaj. Ok. Se de bagay diferan. Donk, nou toujou ap bay sèvo moun yo manje isi a. Like food for thoughts. M lage yon link yè sou forum nan. M pa konn si li est un petit peu tard. M pa konn si w wè li. Ou wè kote chinwa a rive? Chinwa a gon zam. Ou te wè li, Poutine? Chinwa a gon zam. Lè n ap, lè m al gade, m panse tout bagay yo fèt tankou on sòt de kanon ke y ap tire sou moun. Men, sa y ap tire, men gwosè grenn plon yo, I mean, katouch yo. Yo ka tire nenpòt 150 a 200 katouch a la segond. Mwen menm, epi lè m al gade, se repwodui yo repwodui, pa egzanp, yo fè an sòt sa yo mete, sibstans ke yo chèche yo mete nan grenn katouch yo. Men longè katouch yo, e tankou longè bwa m. Epi se lapli k ap tonbe. Gen yon seri de katouch, gen yon seri de katouch se lagrèl k ap tonbe. Gen yon seri de lòt m mete link lan sou forum nan yè wi. M pa gade l non, m ap tounen al gade l. Paske tout moun ap travay. Tout moun ap travay. Tout nasyon ap travay. M pa ka konprann kòman nou fè gen yon defisi entèlektyèl ann Ayiti, yon defisi de lojik, kòmsi m ta di w, pou nou pa pami moun k ap travay, k ap fè bon bagay. Why? Poukisa retire sa lan tèt nou, antanke ti Ayisyen? Poukisa? Nou kapab fè nenpòt, depi yon moun ka fè yon bagay, nou ka fè l tou, se moun nou ye tou. Se klè, se klè, se klè. Se pou n fè segue pou n vin nan mizik lan. Segue pon, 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 pon. Wi. Se pou n fè yon pon pou n vin nan mizik lan. Poukisa nou pa ka bon tou menm jan a tout moun? Poukisa nou pa ka bon? Sa k anpeche nou? Kisa k bare nou? Se nou menm ki bare tèt nou. Se nou menm ki bare tèt nou avèk lòt moun k ap di nou bon deja, nou pa bezwen fè pwogrè. Nou poko bon, nou manke 12 pou nou gen yon douzèn. Nou manke 12 pou nou gen yon douzèn. Donk, se sa k fè, m ap tande yon zanmi ki voye yon tep, yon vòs mwen ki sot Sen Rafayèl, yon djaz ki t ap jwe Sen Rafayèl, yon swadizan djaz, yon sanblan de djaz ki t ap jwe Sen Rafayèl, kote mayestwo ap di moun yo, kòmsi m ta di w, yo pa gen dwa mande l tèl mizik. Ah! Men se grav sa! M gen son an la, m pral pase l wi. Lè w ban m pèmisyon m pase li, m ap pase l pou moun yo. Ou mèt pase l, ou mèt pase l. M mèt tou pase li? Ou mèt pase l wi, m sezi wi. Ah, ou te sezi, ou te sezi tou? Oh! An nou tande, an nou tande maestro a. Paske moun yo ap mande l. Maestro Arly Larivière du groupe New Look, paske moun y ap mande l mizik, moun yo peye lajan yo vin tande djaz la, vin gade djaz la, moun yo gen priyorite sou sa ke maestro a vle ofri a. Ou gen yon bagay ke w fèk met deyò, ou gen yon albòm ki gen 8 mwa d'existence, moun y ap mande w mizik sou albòm nan, epi w ap di moun yo, Si nou pa ka aksepte ke m ban nou sa m vle, al mande pwomotè a kòb la nan gichè a epi al lakay nou. Mezanmi, quelle violence! Epi, w ap voye elbow, w ap voye ti pwent sou Zafèm, kote w ap di Zafèm, kote w ap di moun yo, djaz sa a se yon djaz ki la depi l'an 2000, jodi a fè nou plis de 20 an, 24 an. Nou pa gen yon sèl albòm. Si nou bezwen tande mizik, yon grenn albòm, nou konn ki kote pou n ale. E nou konnen ke se Zafèm, nou konnen ke se Zafèm ki gen yon grenn albòm. Mezanmi. Eske nou wè kote maestro a? Non, maestro li pa posib mon vieux. Li pa posib pou moun peye lajan yo vin gade w, vin tande w, vin sipòte w. Epi pou w ap fè vyolans vèbal sou yo. Non, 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 non. Dans aucun pays du monde cela ne se fait pas. E, Yvonald, se bagay ki gade ou menm avèk Ti Grenn Sab, Chèf Plantasyon, Arly Larivière, tout ce que tu veux, ke New Look ap mennen. Se nan tèt nou sa ye. Se nan tèt nou sa ye. Pa vin di moun ke moun ap mennen. Nou konn sa k rele bagay k ap mennen. Nou konn sa k rele bagay k ap mennen. Pa vin fè ti jwèt sa a la bò isit la avè nou. Mennen nan kisa egzakteman? Ou gen yon albòm depi 8 mwa ki soti. Pèp lan peye lajan l, li fè w favè, li fè w onè vin tande w. Se mizik sa yo ke l anvi tande. Epi w ap, ou pèmèt ou di, w ap di piblik lan, si n pa vle sa m ap ban nou an la a, al mande pwomotè a lajan an bak. Sa vle di kwa sa? Epi w ap vin di ke djaz ap mennen. Djaz ap mennen nan kisa egzakteman? M pa gen pwoblèm ke djaz ap mennen, c'est l'affaire du jazz. Se pa mon affaire. N ap pale de yon lòt bagay la, mon vieux. N ap pale de yon lòt dosye, yon lòt bagay, nou nan yon lòt paramèt la nèt, bon, e mon vieux. Ou pa kab di nenpòt bagay. Djaz ap mennen nan kisa egzakteman? N ap pale de yon bagay, yon dosye kote ke yon atis pa sipoze fè vyolans vèbal sou moun ki vin gade l, ki peye vin gade l, se pa yon bagay gratis ki t ap fèt, moun yo peye vin tande w, moun yo peye vin gade w, epi w ap vin di m ke djaz ap mennen. Nou te mèt di sa nou vle, djaz ap mennen. Men li pa posib, mon vieux. Chèche yon fason pou pale avèk maestro w la, pou fè l sispann tip de behavior, tip de attitude patibilè sa yo, tip de attitude de mauvais garnement sa yo. Ou pa pale konsa avèk yon piblik ki peye vin gade w. Nou pati ann tande maestro a k ap fè vyolans vèbal sou moun yo. Nou pati. K ap fè vyolans. Tip de attitude. Sa k pase la? Poukisa, poukisa, poukisa e sa k vini an? Poukisa e sa k parèt la? Nou di sa deja. Ok, kanpe l la. Ok, trè byen. Open ou. Ah, li open deja, li open deja, li open deja. Ok. Si w vle m ka jwe l pou ou wi, si gen pwoblèm. Gen li, gen li, se. Ok. Ou konnen, n ap fè ti kretinis nou. Ou konnen, ou konn bagay yo. Tout sa ladan, tout sa ladan. Mesye, mesye, trè enpòtan. Trè enpòtan. Djaz sa rele Nu Look. Nou vin nan bal. Monchè, men mèsi, manager Onel. Se pa paske Onel dakò avèk tout sa nou di. Non, non, Onel, Onel pa rezon, pa, gen yon pakèt bagay ke misye konn pa dakò avèk sa nou di. Misye ekri nou apa, misye di, EJ, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men lè l gen rezon, l gen rezon. Lè Onel di w konsa ke menm nan fè, menm, wi, Onel redi zòrèy Maestro Poutine tou, wi. Toutan. Men Onel di w konsa, menm nan fè moun wont, men nou mennen nan awogans. Nan fè moun, nan fè moun wont. Ann tande maestro nou. Yvonald pa fè sa non papa. Nou menm nou gen agiman bò isi an. Bagay w ap mennen, djaz ap mennen, e bagay pa nou. E bagay pa nou. Gon attitude qu'il ne faut pas avoir devant les gens et sur les gens. Ou pa kab pale avèk moun yo nenpòt jan. Moun ki peye vin gade w. Moun yo fè w onè peye vin gade w. Yo peye, yo peye. Yes. Se ba yo sèvis nòmal, nòmal. Ay bagay tyè mondis w ap di la, w ap fè la, brother. M ap vin pou li talè, m ap vin pou li. Mesye, trè enpòtan. Trè enpòtan. Djaz sa rele Nu Look. Nou vin nan bal. Nou pa vin danse yon grenn albòm. Si se yon grenn albòm nou vin danse, m ap jwe albòm lan epi m vire do m m ale. Tout la m dakò. Nou vin danse Nu Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n ale. Nan Zafèm, e sa l ap di wi, nan Zafèm. N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te Nu Look a la, bon, pa menm. N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te Nu Look a la, bon, pa menm a la pwochèn. Paske djaz sa, li rele Nu Look. Lè nou vin la, nou vin bay plezi. Nou vin jwe tout sa nou gen depi 2000 ke djaz sa te fèt la. Ok, si yon nèg pa dakò, al mande kòb ou nan gichè a, al lakay ou. Èske w tande koze? Paske medam yo k la, fò nou jwe. Èske w tande koze? Èske w tande koze? Mesye, trè enpòtan. Èske nou tande koze? Trè enpòtan. Avèk yon tèl awogans. Nou vin nan bal. Nou pa vin danse yon grenn albòm. Si se yon grenn albòm nou vin danse, m ap jwe albòm la epi m vire do m. Bon, bon, ti dekonstwi sa misye di. Nou vin danse New Look. Nou pa fin pase l, vas-y, vas-y. Vas-y, maestro. Yeah. Oh, sorry, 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 maestro Poutine, sorry, sorry, sorry. M te bay mikwo la. Vas-y, vas-y, men. Wi, wi, wi. Ann fè yon ti dekonstwi sa misye di a yon ti moman. Lè w prete atansyon ou tande li, alò sa se pou Yves Ronald avèk les soldats ki p ap ede misye. Non men se klè. Se klè yo p ap ede misye. Yves Ronald, Deco, nèg sa yo p ap ede misye non. Se kraze y ap, okontrè, tout sòlda ki avè Maestro a ki pè pale avè l yo. M te tande yo wi. Yo pè pale a Maestro a, yo pè pou King lan pa byen avè yo. What the hell? What the hell, man? What the hell ke yon nèg pa pale avè w, mon vieux? Se nèg la ki te mete w sou tè a. Ah! What King? Epi, koulye a la a, se kraze y ap kraze misye. The emperor has no clothes on him. Tout dèyè l deyò. Donk, se kraze n ap kraze misye. E misye se biznis lan l ap kraze li menm. Se sa k fè nou menm nou kanpe dan. Nou p ap kite misye kraze biznis. Klè, klè, klè. Se kostò, nou fè emisyon sa la deja wi. Se kostòmè a ki wa. New Look p ap egziste si moun pa achte al gade l. Se klè, se klè. Se lojik. Nou gen yon defisi de lojik. Kote sa a soti? Tout frape lestomak y ap fè a, moun yo gen dwa deside yo pa al gade l yon jou, hein. Gade Disip, gade Djakout, gade Harmonik, gade tout djaz ki t ap mennen k p ap mennen ankò yo. Se erè yo fè wi. Lè n wè kantite Ayisyen k genyen pa al nan bal, se 15 djaz ou mete pou fè 4000 moun nan. Se paske nou fè twòp erè, nou abize piblik la. Lè w abize piblik la, m te ba nou matematik la yon lè, lè n abize piblik la, yo pran nòt. Yo pran nòt wi, yo pap vini ankò. Bon mwen menm ki renmen konpa dirèk, madan Poutine renmen konpa dirèk, nou plen yon pakèt moun ki renmen konpa dirèk, nou pa ka mennen moun, nou pa janm al nan bal, nou pap al nan bal. Kisa n pral wè? Se menm bagay yo n pral wè toutan. Ou te gentan gen yon moun ki renmen New Look ki te bezwen al nan bal, men lefètke nou konnen New Look pral agrese moun yo ak pawòl, pral abize piblik la, di pa fout mande yo mizik, sinon y ap kite bal la y ale. Se sa l di la a wi. Yon moun ki peye lajan l wi, imajine w. Moun nan peye lajan l, li vini pou sa. Li vini pou sa, ou pa kab repouse li. Jan Ronel, Jan Ronel sot di la a, nan eta peyi sa ye la a, misye ta sipoze, oubyen tout djaz ki parèt Ayiti la a ki vin jwe, yo ta sipoze desann sou pod, e desann atè a, al remèsye chak grenn moun ki vini. Ah, se klè. Men se klè. Nèg yo panse e wa yo ye tout bon wi. Bon nèg yo pa anyen non mesye. Lè piblik la vin, lè w al nan kèt, lè w al achte nan yon bagay ameriken, se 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 rete pou moun yo bo w wi paske yo konnen w vin ak yon lajan nan pòch ou, ou vin depanse fè biznis lan mache. Moun nan ba w tout kalite sèvis ki posib. Yo rele w aprè èske sa w te achte a ou santi w bon, ou kijan w feel about it. Tèlman yo care pou kòstòmè a nou menm ayisyen, sitou pou mesye nan djaz yo, nou pa gen sa nan nou. Nou pa gen sa nan nou. Sa sa fè si yon moun mande w yon mizik ki sou yon albòm? Mezanmi man. Ou pap jwenn mizik sa. Piblik la gen dwa se li l vle tande. That's it. Ou pap jwenn mizik sa jodi a non. E nou gon ti pwoblèm la e nou ou pap jwenn mizik sa jodi a. That's it, fini. Wi, djaz la pa gentan repete l nou pa jwe mizik la. Bon, n ap jwe yon ti bout ladan pou ou bagay sa. Ou pa gen dwa di moun yo vire n ap vire do n nan ale si se sa n vle tande. Al nan gichè a, al mande pwomotè a kòb ou epi al lakay ou. Ah! Sa Sa se malelve, sa se gon sans ki pa la. Gon sans ki pa la, ou pa ka fè piblik la sa. Piblik la depanse kòb li. E moun yo konn depanse dè, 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 dè. Moun yo konn depanse plis ke 1000 dola pou yo vin nan yon bal. Sitou an Ayiti, yo brave danje pou y al nan bal la. E Ayiti ba yo deja pa bon deja. Moun yo vin nan bal la, yo fè yon ak de prezans, yo akeyi w e ou menm, se sa w ba yo an retou. Sa monchè. Ou wè lè l di moun yo, pa menm a la pwochèn menm non, sa vle di ke l di w Sen Rafayèl la, m p ap janm met pye m la ankò, m p ap janm vin la ankò. Pa menm, li fin di, m pral di pou entèl bagay, kanpe bal la, epi a la pwochèn. Bon, pa menm a la pwochèn. Ou tande li? M p ap janm vin Sen Rafayèl ankò. Gon yon seri de kote, gon yon seri de kote, bal sa a kraze, tout enstriman kraze wi. Se Gonayiv yo p ap pran sa, yo p ap pran sa nan men l non. Ant parantèz, gon lè m al jwe Gonayiv, yon ti anekdòt. Epi m tande gon mizisyen ki di, mesye gade yon kote gen marengwen. Epi sa rete kote n t ap jwe a. Apre sa m wè de twa nèg vini, nèg yo di, kote nèg ki te di Gonayiv gen marengwen an? Kote nèg la ye? Se Gonayiv yo p ap pran sa nan men misye non. Ou konprann? Ala traka o! Donk, c'est sûr, je vous jure, gon seri de bagay m pa ka konprann. Non sèlman misye pa à la hauteur de kote sòlda yo ap mete l la, sòlda yo ap fè misye pi mal. Pi mal. Pi mal. Men. Yo rele sa an anglè the sycophants. Ou kwè m te ka di sòlda? Se konsa l ye menm abityèlman. Petèt ke sòlda yo vin agrave bagay la plis nan fè misye panse ke li se wa latè. Ke l se wa vrèman. Li se wa latè, li se son pic de la Mirandole. Men li te. Yon chantè, mwen, gon moun ki ban m mo a, manadjè a ban m mo a, se yon vonvon, le vonvon nasyonal. Misye tounen le vonvon nasyonal. Sa se pa yon chantè, sa se yon chantè, li chantè kòlè, li chantè vonvon, li tout kalite bagay. M pa t panse se li ou te di non, lè w te di chantè kòlè a. M pa t panse w te refere a li menm non. Non, yo pran l, yo pran l, yo kole sou li, ok. M pa t di l se pou li non, yo pran l, yo. Wi, se moun yo k pran li. Yo pran l, yo kole sou li. M tou kole l tou. M t ap pale de chantè k fè kòlè an jeneral. Yo di, o, e pa m ap pale ak Ali, o, li k chantè kòlè. Men, e li, e li. Wi, paske premye fwa ou te di l la, ou pa t refere a misye. Ou pa t refere. Ditou, m pa t ap refere a misye. Wi, wi, wi. Yo tèlman sispèk. Ou konnen lè yon timoun dezòd, yo ap pale, l sispèk. Men Loubert, men Loubert, Loubert Chéry di nou, IJ, li te fè sa Saint-Louis du Sud, men se kache yo t al kache avèk li. Ah, gen kote l pa ka fè sa monchè ah. Men Onel di w ki manadjè tanpri wi. Sa k fè Top Groove? Tèt mwen m pa kè lès, m pa kè non. Misye se yon atis ki avèk de twa grenn nèg k ap jwe. San disiplin. Se pa yon djaz li genyen. Nou tout konn sa. Lè m te di sa, tout moun t ap frape kò yo atè. Bon, te sa l te ye. Misye pa gen yon djaz. Jodi a, tout moun ba w rezon wi, Poutine. Tout moun nèt. Ah, se yon grenn atis avèk de twa nèg k ap fè, k ap jwe. Ok? Se pa yon djaz sa ye. Se pa yon ansanm. Sa se one man show. Sa se one man show li ye. Ou konprann? Lè n ap pale de djaz, nou konn djaz yo, nou wè yo. Nou wè Klass se yon djaz, Zafèm se yon djaz. Jan yo konpòte yo. Se lansanm, se le collectif. Wi. An, Zafèm se yon djaz, maestro? Hein? Zafèm se yon djaz tou? Zafèm se yon djaz? Zafèm se yon djaz li ye, jan yo konpòte yo. Se le collectif. Lè djaz la jwe, ou wè yo gen kominikasyon ant yo menm, gon bagay, gon chemistry. Lè Klass ap jwe, Klass se, this is the ultimate, se Klass. Nan jenerasyon sa a. The ultimate se Klass ki yon djaz. E sa k fè lè djaz la sou se djaz la bèl. Bèl, bèl. Djaz la bèl, gon bote natirèl nan djaz la, gon estetik ki respekte. Ou konprann se pa du grand n'importe quoi. Yon moun yo di m konsa, Nu Look nan avyon l pa jwe, ou pa konn kiyès ki basis, ou pa konn kiyès ki enjenyè de son, ou pa konn kiyès ki anyen. E se jwe ou pral jwe lè w tounen. Ou konprann? Djaz la pa repete. Yon djaz gen yon album ki gen 8 mwa, epi ou tounen w ap di pou chante ap chante l ap manmòte toujou. Qu'est-ce que c'est quoi ça? Yo di se chalè k fè l sa, swa l te bwè kleren. Bon, poukisa l pa ta mache ak fè Romeo pote yon esi? Se Romeo ki te di bagay chalè a wi. Wi, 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 ou pote bon esi pou li. Non men m panse, mwen reyèlman panse, mwen sensèman panse ke maestro a gon ti pwoblèm psichik. Fòk l al wè psikològ. Il y a pas sorti de là. Il y a pas, depi aprè la mort de son paternel, misye pa fin twò byen. Sa m klè sou sa, brother. Mwen menm, bon, mwen menm mwen gon lòt pwennvi. M jis panse misye gon defisi entèlektyèl lakay li. Lè m kalkile, lè m kalkile, lè m gade tout sa misye ekri, m ap gade kalite sa misye ekri yo, e m ap gade lansanm de konpòteman l, his behavior. M ap gade le tout, mwen se jis son nèg ki gon defisi an kèlke pa, se pa yon ka sikolojik li ye. Ah bon? M pa t ap lage bagay sa sou Chala sou papa l, e pa konsa papa l leve l non. Paske m te trè pwòch de yon matant li. Gon matant li, feu matant li, ki te gon afè, te gon relationship avèk yon zanmi mwen, ke m te de close de matant misye. Ou konprann? De close de matant misye, feu matant misye, k ap esplike his upbringing, kòman yo edike misye. Yo byen edike misye, misye k soti konsa. Non, m pa rive nan upbringing, jan yo edike misye, non. Mwen rive, pa egzanp, nan la perte de son paternel. Lè papa l mouri, imedyatman papa l mouri, ou santi ke gon bagay ki, gen anpil moun ki konsa, yo gon être cher, trè pwòch yo ki mouri, e depi lè sa, moun nan dekonstonbre mantalman. Non, men m vle di w depi avan l konsa. Kijan? Depi avan l konsa, sa, yo ka byen sèvi avèk sa kòm yon eskiz, men ce n'est pas vrai. Non, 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 non. Depi avan li kijan? E nan bagay, se nan bagay bliye mo a, wi. Non, depi avan l konsa jan w wè l ye la, wi. Ah bon? Ah, ok, ok, ok. Ah, ah, se pou menm, se pa, e pa nan liv m ap pale w non, mwen m fè, mwen gen dè temwayaj, dè temwayaj de ses condisciples, de ses parents. Ou konprann? Misye malfagote. Jean Donald, Jean Donald di, Idje, a pa se ou k ap chèche ekskiz pou Arly? Frè m, genyen yon ti frè, genyen yon ti frè misye ki menm jan ak li. M p ap chèche ekskiz non, paske, ekout, mwen estime ke misye, ça peut être vrai aussi. Se pa ke sa m di an li grave dans la pierre tankou se sa li ye non. Men ça peut être vrai aussi. Paske nou konnen pètinamman gon yon seri de bagay ki dekonstonbre moun mantalman e pou rès vi li. Sa vle di ke pa egzanp yon divòs, la perte de tes parents, la perte d'un enfant, sa ka dekonstonbre w mantalman pou lavi mon vieux. Est-ce que tu vois? Wi, sa kapab. Lè papa m mouri te dekonstonbre m, men pou kèlke mwa. M pa ka dekonstonbre pou, fò m reprann mwen, get myself together. Tout à fait, tout à fait. Polo Joseph di nou ke Idje, maestro a gen yon lòt pwoblèm, maestro a gen yon lòt pwoblèm paske Nu Look te vin jwe Montréal an janvye e li te jwe 6 ou 7 mizik sou nouvo albòm nan. Mwen pa konn nan kisa maestro a, mwen pa konn poukisa maestro a ap reyaji konsa, jan l ap reyaji a jodi a. Yeah! Gon pwoblèm an kèlke pa. Petèt li ka byen bezwen al wè yon sikològ tou, m pa konnen. Donk, pito l al wè li. Men se sa, brother. Se sa m ap di, brother. Si l te jwe nan mizik la deja, li jwe mizik la deja e an janvye ke li sot Montréal an janvye an la. E l jwe, men misye di w li jwe 6 a 7 mizik nan albòm nan. E misye te la. Polo Joseph te la. Men jodi an la a, moun nan pa ka ap mande w, bon, m pa konnen, se petèt paske basis, basis, se yon nouvo basis ke yo pati avè li, e basis sa a petèt poko konn mizik yo, m pa konnen, m pa konnen, m ap chèche. E pa mizik difisil yo, se bagay pa menm gen bridge. Se yon seri de bagay fasil yo, kisa yon basis pa ka jwe la? Menm jam, li ta fè kòmsi l ap jam yon bagay, epi basis la t ap jwe li, si l te koutwa anvè le piblik. Alò, moun Sen Rafayèl e pa moun yo ye tou? Se imilye l imilye Sen Rafayèl la wi. Trè byen. Wi, wi, sa se klè, sa se klè, sa se klè. Sa se yon imilyasyon li ye, moun Sen Rafayèl e pa moun yo ye tou. Fanatik Sen Rafayèl e pa fanatik yo ye. Marc Henry, Marc Henry voye di nou, nou pa gen rezilta competency test maestro a. Nou pa ka di li gen defisyans entèlektyèl. Ipotèz twoma a aprè lanmò papa a li pi vrèsanblab. Bon, Marc Henry gen dwa ap defann misye. Non, se pa defann, men se sa m di tou, maestro. Se pa defann m ap defann. Marc Henry, Marc Henry se yon peacemaker bagay, anvlope e tente de diplomasi bagay. Li fò anpil nan jewopolitik yo. Li menm a Yves Ronald, se e 2 mèt yo ye nan jewopolitik. Nan dèyè, yo gon diplomasi, gon sou lè lizyè ap pase tout tan. Poutine pa nan sou lè lizyè, l ap di w bagay la jan li a blunt as it is. Misye gon pwoblèm behavior ke l gen depi lontan. Wè, wè. Pwoblèm. M ap fè ankèt de tout kondisip misye a yo, ansyen depi lè l te lekòl kote l te lekòl. M konn misye lontan mwen menm. Depi lè l nan kazak. E mizik mwen li te konn jwe. Ah bon? Solo m yo te konn fè. Solo m fè nan Alpha lè m te nan Superstar, mizik mwen. Pandan e sa k fè pandan pandan che non cheri m sonje lanmou nou kòmanse frèt padadadada chèche yon ti kwen pou mwen nan foukan e mizik mwen sa ye. Se avèk li yo leve. Ah se ou k fè mizik sa a, Poutine? Wi e mizik mwen sa ye. Lavi dwòl yo rele mizik sa. E pa ti bèl mizik non. Ah monchè. M fè mizik sa. Mizik lan pa ta pral sou album Superstar non. Pandan m ap dub sequence yo nan Audiotech epi. Men Yvonald, men Yvonald ap pale avè w, fò w pale avè l wi. Sa Yves di? Yves di, podyab Maestro Poutine. Misye jis rayi e ou ka wè sa. Malerezman, ou pa gen pouvwa defèt sa. Èske w wè kote? Of course, Yvonald, m rayi w ak tout misye k ap kraze biznis lan. Non, m pa kwè w rayi Yvonald. Ou pa rayi? Non, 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 Yvonald ladan tou. Yvonald de mauvaise foi. Kòm yon moun ou panse k gen yon entèlijans, yon sètèn entèlijans. Li ta fè koup jewopolitik lan. Ou kòm yon moun panse k gen yon sètèn entèlijans, li lan kraze biznis lan tou. Yvonald ou lan kraze Konpa Dirèk la tou. E pa Konpa Dirèk l ap kraze, Nu Look l ap kraze, maestro. Non, Nu Look, lè Nu Look kraze, wi, se Konpa Dirèk ki kraze. Se tout blòk la l kraze. Wi, wi, la mort d'un homme, c'est la mort de l'homme. Sa e klè. Egzakteman, se sa yo pa ka konprann nan. Se sa k fè nou bezwen Nu Look lè Nu Look mache, ou pa tande m ap pale, depi jou a ou tande m ap pale. Men lè Nu Look gon bad behavior, lè Klass gon bad behavior, lè Zafèm gon bad behavior, premye moun k ap vin la a ki di l se mwen. Klè, klè. Pa gen manti ladann. Ou konprann? Imajine w Tropicana jwe Sen Rafaèl, yo mande, yo mande yon mizik epi Maestro Ti Blan parèt li di, se pa fout mande mizik sa, si nou mande l ankò l pral lakay li. Imajine w Maestro Ti Blan ta fè sa nan Tropicana. Quel affront! Èske n wè Tropicana ka fè sa? Èske n wè Tabou Combo ka fè sa? Ah, mon vieux! Se nivo pwofesyonalism nan w ale la, pa gen bagay sa yo la. Èske n wè Tabou Combo ka fè sa? Tabou Combo se yon djaz, kèlkeswa kote l al jwe, yo ba w yon lis mizik posib. Wi, tu as raison, Ki ka jwe lan bal sa. Petiel Datus. D-Zay fè anpil siksè avèk mizik sa a, maestro. Mwen menm mwen te panse mizik D-Zay ke l te ye. Jamè monchè ah. E mizik mwen konpoze. Yo rele mizik sa lavi dwòl. Mwen menm mwen te panse se mizik Design ke mizik sa ye. Paske se nan Design ke m plis tande mizik sa. Mesye se maestro a ki konpoze mizik sa mesye. Maestro Poutine wi. E mwen ki konpoze mizik sa mwen menm. Ok. Se konpozisyon m li ye. E sa k nan SACEM. E konpozisyon m li ye. Ou konprann? Donk. Yvonal, Yvonal nève la, li, jodi a se pa, se pa jedi e, e Vox Populi. Li santi, ah, li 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 di l pa wè pa rezon pou l pale, se bagay. Li di. M te di m ap vin pou li maten an. Li nan kraze konpa dirèk la tou. Yvonal ou son, ou nan kraze chema la tou. Nan adore, nan kanonize. N ap kanonize yon moun nou pa dwe kanonize. Idolatre! Y ap idolatre misye. Pa gen pesonn ki ka kanpe anfas Genlè sèl Poutine ki vin la nan show la ki avèk EJ ki kanpe bay misye monnen pyès li. Wi. Yves, w ap oblije eskize nou, w ap tann jedi si Dye ve, paske yè. Kò Kò l ap grate, li bezwen rele. Nika ap pale, li di, a, pa gen afè. Si te gen gwo frap, li t ap rele. Men lè nèg yo ap di y ap mennen. Lè w ap mennen, se lè w fè yon bagay ou pa abitye fè. Gen yon jou, si nou kontinye konsa, gen yon jou misye ap kanpe ak mikwofòn nan, pa gen okenn moun dèyè l, pa gen okenn moun devan l tou. Ou kwè maestro? Ap toujou gen bagay sa yo. Ap toujou gen moun. Ap toujou. Si n ap kontinye konsa. Se paske pèp ayisyen, pèp ayisyen sitirè. Piblik la kòmsi m ta di w, piblik la sanwont. E pou konpa dirèk wi. Kèlkeswa abize atis yo abize piblik la, yo kontinye nan dèyè atis yo toujou. Yon seri de moun yo pa ta sipoze al ladan yo. Yo manke piblik la respè. Piblik la sipoze gen respè. Se piblik la ki wa. E, bon, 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 yon segonn maestro, mèsi. Nou, nouvèl alawonnbadè, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa a nouvèl alawonnbadè. Misye di, Maestro Arly epi gon nèg gon moun ki like wi la banm gade Steph Steph ou pa kab ou pa kab like sa Misye di Maestro Arly tèlman dwòl se sa li bliye li pa fè zigizag zagalo se vre Misye vin rann zagalo karaktè m pa dakò Se pa misye k rann zagalo san karaktè se zagalo k konsa. Se konsa pou di l. Nou pa kab pran tout bagay epi nou lage l sou maestro a. Non, li pa posib. Misye jwenn, misye jwenn moun ki aksepte nenpòt kwa nan men l, enben, se sòt ki bay enbesil ki pa pran. Ou pa kab lage sa, ou pa kab lage sa sou kont oubyen sou do maestro a li, mon vieux. Li pa posib, mwen. E, nou pa kab kloure nèg la konsa o pilori, mesye. A, gon seri de bagay, se pa li menm. Sa se moun nan ki san karaktè, epi misye, si w te jwenn fè yon jan avè l tou, moun san karaktè sa, ou t ap fè yon fason avè l pou itilize l jan w vle. Wi, Maestro Poutine. Wi, alò, fò m di Maestro a yon bagay. Ou se mizisyen, men ou se moun tou. Ou bwè dlo deja, Maestro, Maestro Poutine, ou bwè dlo, pa vre? Hein, m fè m bwè yon ti dlo la. Wi, trè byen. Ou se yon mizisyen, ou se yon moun tou. Plen bagay ki ka rive k fè w pa ka chante ankò. Ou konprann? Yon ti gòj fè mal, yon ti amigdal, nenpòt ti bagay gen dwa fè w pa ka chante ankò. Pandan w ka fè l la, se fè l byen. Le génie n'a qu'un siècle. Ou konprann? Pandan w ap fè l la, fè l byen pou l rete w. Se bon, poukisa n ap di sa? Se yon fòm de love li ye, it is tough love. Ou konprann? Si nou pa care de Nu Look, nou pa t ap pale de li. Se paske se yon gwoup ki enpòtan, nou ta renmen Nu Look rete nan biznis lan, paske gen anpil moun li fè viv, osi ke Zafèm gen anpil moun li fè viv, Klass gen anpil moun li fè viv, eksetera, T-Vice, eksetera. Ou konprann? Se pou sa nou ta renmen tout bagay mache byen. Lè maestro a fè 100 000 dola, sa afè pa li. Ou konprann? Li bon pou yon pakèt moun. Nou pa anpeche l fè 100 000 dola l. Men pou l ka kontinye fè 100 000 dola, gon konpòteman pou genyen. Èske nou konprann? Sòlda ki pa konprann anyen yo. Ou konprann? Èske, ok, nou pa di pou maestro a pa fè kòb, e pa sa n ap di la. N ap di pou l konpòte l yon fason pou l fè plis kòb. M ap repete l ankò pou nou. Nou pa di pou maestro Arly pou Nu Look pa fè kòb. E pa sa n ap di la. N ap di pou maestro a gon better behavior, yon pi bon konpòteman, ou konprann, pou djaz la gen plis disiplin, pou l mete plis savoir faire nan sa l ap fè yo, pou l ka fè plis lajan à l'avenir. Nou konprann? Paske m di nou, lè Nu Look kraze, se tout blòk la ki kraze tou. Lè T-Vice kraze, se tout blòk la ki kraze. Si Klass kraze la, se yon katastwòf total. Nou menm se mizik ayisyèn n ap defann, ou wè, n ap defann mizik la tankou pa tèlman gen bagay ki rete ann Ayiti ankò, antanke Ayisyen, nou pa tèlman gen bèl bagay ki ret nan men n ankò, nou konn sa. Mwen, eta peyi nou, nou pa bezwen al antre nan tout tchaka sa la, men nou rete mizik lan. Nan mizik lan, nou gen konpa dirèk, ou wè, ke nou adopte. Konpa dirèk la, se se li menm ki pi ap mache la, ki bay lajan, ki bay de mitoum potetoum, de primum vivere. Sa se klè, wè. Ou konprann? Se sa k fè n ap pale de konpa dirèk la. Lè w ap fè l, ou fon, pa egzanp, Jazz On al Ayiti la, mwen menm m te gen yon chèk swa 20 ou 25 mil dola nan men m la pou Zafèm. Sipozon Zafèm fè 10 pwogram ann Ayiti, li fè yo an mwayèn a 20 mil dola, sa fè 200 mil dola Zafèm fè. M gen dwa pa fè yon goud ladan l. Men gen yon pakèt moun ki byen avè m, gen yon pakèt moun k ap benefisye nan 200 mil dola sa a. Menm si m pa gen lajan, zanmi m gen lajan. L ap rive sou mwen kanmenm. Lè Nu Look fè yon 150 mil, yon 50 mil dola ann Ayiti, l ap rive sou mwen kanmenm. Pa dirèkteman, men endirèkteman. Èske nou konprann? Se pa preche n ap preche pou Nu Look kraze non, kontrèman a jan sòlda yo panse, se pa sa ditou. N ap pale pou Nu Look vin pi bon. Mesye, pou l la, pou l ret la forever. Ose Gabriel genlè gen kontwòl anndan lakay l. Kòman l fè konnen Roselande pa la? Jodi a, vye manje nan restoran m pral manje. Vye manje nan restoran m pral manje la. Se bagay ki plis deranje m wi, m pa nèg, m pa nèg ki renmen manje nan restoran, e Poutine. Madan Poutine fon ti bouyon kabrit la. Woy! Tout, tout, m wè tout jenou kabrit yo. Woy! Tout jenou kabrit yo, kabrit yo obeyi. M wè jenou yo. Gon seri de ti trip ki mare k fon ne. Mwen k ap naje. Ah non, m pa renmen sa yo. M konn wè yo, m pa renmen yo, m pa renmen yo. Depi se trip yo, m konnen yo gou, y a pas sortir de là. Depi ou kuit li, ou byen asezonnen l. Men depi se trip, paske m konn sa k sot soti nan trip la. M konn sa k soti nan trip la. Ah monchè, sa byen netwaye monchè, sa w ap di la. Poutine di, Ou manje tonbe kabrit. Poutine di pa vin met anyen nan tèt mwen la. Wè manje tonbe kabrit. Sa w ap di la. Men Deko wi, Deko fèk parèt. Deko, ak gen la? Deko, djaz w ap mennen, jan Yves Ronald di a, pa gen pwoblèm, djaz la fè de twa bèl prestasyon Ayiti, fòk nou ba li l, fòk nou ba li l. Gen prestasyon ki pa bon tou, pa egzanp, Sen Rafayèl la te gen ti pwoblèm, Ti Gwav la te gen ti pwoblèm tou, men nou pa bezwen ap itilize menm langaj avèk lòt sòlda yo k ap di yo fè pisin, sesi sela. Non, nou pa bezwen bagay sa yo. Yo voye, what you call, Yo voye videyo ban nou, montre nou ke pa gen moun nan sa, pa gen moun nan sa. It's ok. Men ce qui est sûr et certain, globalement parlant, djaz la ap fè ti bonòm de chemen li an Ayiti. Y ap an sòti la, which is good. Which is good for Konpa Dirèk. Which is good for the business. Yes, si l bon pou on djaz, kèlkeswa djaz la. Ou nan gen pwoblèm avèk Arly, ou nan gen pwoblèm pèsonèl, d'attitude, de comportement avèk on moun. Men djaz la se on bagay apa. Ok. Nan moman sa la, djaz la ap fè ti bonòm de chemen li, l ap fè anpil moun, anpil moun ap chante lè misye met mikwo devan yo, on l'a entendu, on l'a vu, an mwen se pa montaj ke l ye, men gen de deklarasyon ki pa bon, Yves Ronald. Men nou menm, se sou deklarasyon yo jisteman ke nou mete pwen d'exclamation an. An mwen, se la ke n ye. Nou pa, nou kontan ke l ap fè ti bonòm de chemen li, kote ke l pa fè anpil moun yo, it's okay, it's okay. On n'a pas besoin de parler. On n'a pas, mais vraiment, on n'a pas besoin de parler paske sa se bagay fanatik lòt djaz, an mwen, sòlda, bagay sa yo. Men, konpòteman, atitid sur stage, brother, se sa, e la ke nou ye. E la ke nou ye. Wi. Wi. Top Groove se defansè piblik la li ye. Ou konprann? Nou kanpe dan anfas yon seri de djaz k ap abize piblik la. Sispann mesye. Se yo k ban nou lajan epi n ap abize yo. Wè, Poutine. Makan gen sa m rele defisi de lojik entèlektyèl la wi. Wi, Poutine. Poutine. Wi. Men se si bon di w tonbe kabrit la bon wi. Oh! Se si bon. Ah! Se si bon ou konn bagay yo menn. Ah! Lè tonbe di kabrit. Tonbe kabrit pa bon monchè. M pa di l pa bon, men m konn sa k soti la. Quelle aberration hein! Sa misye di la menn? Quelle violence! Quelle violence! Tonbe kabrit la se yon bagay ekstraòdinè. Gade misye! M pa t menm konn si e konsa yo te rele l menm. Se pa e li k trip la. Tonbe kabrit la, se li k trip la, pa vre? Monchè se gwo pans kabrit la, yo koud tout bagay yo anndan vant lan, tout jenou kabrit la, tout bagay, yo koud li anndan gwo vant kabrit la, epi bagay byen netwaye. Bèlmè m te konn fè bagay sa. Ba, gen lè lan bagay sa yo pran. Epi kounye a. Rele madan Poutine pou mwen tanpri. Li konnen li konn fè l tou. Chanpyon. Ak on diri peyi. Ah! Ebyen, madan Poutine te tient par le ventre et le bas-ventre. Les deux. Les deux. Alò, alò, ann fè on ti segue tou piti. Alò, m t ap pale a madan Poutine e de, ou wè amou yon fi. Amou yon fi, se lan jan l fè manje pou ou tou wi. Jan l prepare manje a, jan l mete bagay ou renmen ladan l. Si yon fi konn fè manje byen pou ou, fi a renmen w. Li pa ba ou nenpòt kwa, li ba ou sa w renmen, sa k ap fè w plezi. Paske menm kote nan sèvo a lè w wè manje a ki limen an, se menm kote a lè w wè yon bèl fanm ap pase ki limen tou. Woy, tande blan, blan, silteplè tande blan. Blan, blan k ap di, blan, blan, sa w konn nan bagay sa yo, dat ou kite Ayiti. Blan di konsa, ou bezwen on bon lalo ak kabrit la. Bon, sa, bon, sa w konn. Blan, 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 di blan retire pye l nan tchaka sa la. Kòman lalo ak kabrit? Ki bagay lalo? Dat se manje Kentucky Fried Chicken, se bagay sa yo w ap manje blan, se bagay ki, ah, blan monchè. Blan, blan, lè djaz al jwe nan pwovens, gon bagay yo rele 100 fwa grenn yo pote pou ou. Kisa? Sa k 100 fwa grenn nan? 100 fwa grenn. Se Sibon. Ou konn sa rele 100 fwa grenn nan? Fòk se Sibon konn sa kanmenm. Se 100 kabrit la yo fè pou ou. Epi fwa kabrit la yo prepare l ak yon ti bannann pou ou. Ou konprann? Avèk grenn kabrit la yo prepare yon bagay avè l pou nou fè bega. Grenn kabrit la wi. Wi. Yo rele 100 fwa grenn, a sa e pou nèg avèk anpil piman, e yon nèg k ap bwè alkòl yo, bagay, ou konprann. Ah, mesye, mwen m pa nan grenn kabrit, mesye. Si m pa nan trip la, m pa nan grenn nan tou. Oh, oh, ki koze sa? 100 fwa grenn. 100 fwa. 100 fwa grenn yo rele. Poutine di m pa fout bezwen konnen 100 fwa grenn. Ah, 100 fwa grenn yo rele. Ah, sa e kilti ayisyèn. Mwen, kilti a m renmen l, mwen m p ap kouri pou li. Mesye, Mesye, m parèt an Frans, epi le promoteur qui fut un Portugais, se li menm ki te fè Tabou vini, epi misye ap soti avèk Dany. Men Dany, Dany Lebeau, depi m la, Dany, se avè m pou l soti. Epi, mwen menm, Dany, avèk pwomotè a, nou soti nèg yo, misye mennen nou Chanzelize. N al manje Chanzelize. Sa e pa lè n t al manje o pye de kochon an. Non, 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 o pye de kochon. Chanzelize. Brother, s on grenn bagay nan Chanzelize a ke m konprann savè li, paske m abitye avè l. Se du vin ke m te kòmande a. Du vin. Apre sa, apre sa m di yo, please, il était peut-être déjà 2 heures du matin, m di, ann pase nan yon Chinese avè m la. Pa gen Chinese nan zòn nan? Mwen m pa kache di w, mwen m se yon nèg de la kanpay. Se yon nèg ki abitye ak gwo foray. Mwen, gon seri de bagay m ka goute yo pou pa kiryozite. Ou konprann? Wi. Men bagay k ap fè w plezi a, gon bagay yo rele comfort food. Comfort food la se yon bagay ki inevitab. Ou wè diri ak legim ayisyen, ou pa ka retire l nan ayisyen. Ah wè. Ah wè. Lalo, diri a legim, tchaka, patat, patat ak lèt. Gon seri de manje ou pa ka retire yo nan sa ki ayisyen. Wè, wè. Li la. E menm jan ou pa ka retire pili pili, bann manje afriken yo nan afriken yo, de diferan nasyon. Ou t ap pale de. Foufou, ou pa ka retire yo. Ou te konn pale de yon saka tou wi, pili pili du saka saka. Le saka saka. Wè, wè. Ou pa ka retire l. Gon pakèt ankò yo, gon pakèt. Yo gen bagay ki bon lakay yo tou. Ki pwòch de kilti nou e la n soti. Wi, se si bon di nou ke Evens, depi yo tiye kabrit la lakay anm, san kabrit la se pou mwen. Wi, bon, bon, se si bon touye bagay la nèt. Fòk nou, by the way, moun Pòdepè konn fè manje anpil, hein. Ah, e pa moun Pòdepè, moun tout kote. Ah, monchè. W ap, m si e sèten ke w ap jwenn moun Pòdepè ki pa konn fè manje. Bon, wi, mwen, m ap pale w an jeneral, gen Jakmèl, Pòdepè, Okay, Jeremi, ooh, se laraj. Bon. Jakmèl la menm, se, Jakmèl la menm, se pete fyèl. Ooh. Bon, e, n ap retounen nan bagay lan, men pa okipe nou, menm si nou wè l inè. Si w manje yon tonmtonm Okay. Tom Tom, Tom Tom Okay, Tom Tom, Tom Tom se, Tom Tom orijinèman, li se nan Grandans ke l soti. Wi, se Jeremi, men pa kont, fò w konnen Okay a Jeremi kole. Kòmsi gen anpil, gen anpil, kòmsi nan de entèraksyon ant Okay ak Jeremi. Trè byen, trè byen, trè byen. Donk, pou yon rezon, pou yon lòt, moun Okay konn fè tonmtonm anpil. Anpil, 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 anpil. Mwen, m manje yon tonmtonm Okay jele yon lè mwen menm, m te avèk yon pakèt etranje, Tabou Combo ta pral, t al jwe, yo t ap fè manje pou djaz la. Epi m pase bò kwizin nan, m tande gon pilon k ap pile. M di, sa n ap fè la? Yo di m tonmtonm. M di, m ka goute? O, yo di, alò, genlè gen t ap fè tonmtonm nan pou staff la, nan restoran. Mwen menm m di se tonmtonm lan m vle. Epi yo pote tonmtonm lan, mesye. Blan yo pa kite, nèg yo pa menm kite yon bouche, men tèlman tonmtonm lan bon. M poko janm manje tonmtonm non, maestro. Ooh! Se yon bagay konplike l ye. Fòk se yon fanm ki konn fè l ki pou fè l. Ah, mwen, m pa kab manje yon bagay pou l konplike. Oh, oh. Ah, bon, tonmtonm pa m mwen menm, fò l gen vyann ladan, vyann kabrit oubyen vyann bèf, pwason sale, pwason fre, fò l gen krab ladan. Krab la e pa si non krab tè. Epi yo di m konsa ke se pa yon bagay ke w ka manje avèk ni kiyè, ni fouchèt, bagay sa yo. So, l ap konplike, l ap konplike mwen, l ap konplike nèt. Se yon bouche pou mwen, mwen m pa, m pa, ah, monchè. M pa vale l mwen. L ap konplike, l ap konplike. Mwen moulen l. Oh, ki koze sa, mezanmi? Se menm jan, gon restoran, se vre, pa egzanp, chak rejyon gen afè pa yo. Gon restoran New York, men se yon restoran azyatik. Nan Manhattan. Brother, mwen m parèt nan restoran an, epi m wè moun, y ap sèvi ti octopus yo tou vivan, wi, tou vivan. Oh, bagay sa m pa kapab. Ah, brother, come on, man. Y ap sèvi yon ti octopus tou vivan, ti, yo rele yo pyev an fransè. Pyev yo tou vivan, epi ou fè yon sèl bouche avè l. A vle di ke pou m met yon pyev anndan m tou vivan, k ap, la chose, la chose est en train de se muer, bagay sa, l ap fè mouvman, epi pou m foure l anndan m, ah, come on now. Oh! Bon, alò, mwen menm se yon nèg ki manje tout bagay sou latè prèske, men gon seri de bagay m konn ap wè, m pa pral nan. Ah non, men ekout, ekout. Ok, pou nou retounen nan mizik lan, menm si nou wè l inè, n ap di televizyon yo mèsi, men n ap kontinye sou rezo sosyo yo paske nou te pratikman, nou te nètman an reta, nou kòmanse show avèk plis de 45 minit de reta, so pa konsekan, fòk nou pran lè a, fòk nou bay moun yo plezi e enfòmasyon. Wi, Poutine. Wi. Bon, e nan mizik yo, lè djaz mwen k ap byen pase Ayiti, bon, mwen menm m pa vle pale pou yo pa di m se notab Zafèm, se Zafèm k ap byen pase. Ah, Nou bezwen tande djaz k ap mennen, se Zafèm k ap mennen, tande. E Nu Look a Djapot, e maestro? Bon, Djapot m pa tèlman ap swiv yo, men M pa swiv m pa swiv Djapot tou. Y ap degaje yo, yo voye de twa videyo pou mwen. Y ap degaje yo, y ap degaje yo ase byen. Men apre. Men afè Zafèm lan, Non, Zafèm pa gen okenn, pa gen okenn ti anikwòch, pa gen okenn ti pale anpil nan li non. Se yon kesyon de bon vibe sèlman ke m wè. Okontrè, Maestro, kite m pataje avèk nou yon ti videyo yo voye ban mwen la. Kite m pataje avèk moun yo. E n ap kontan wè ti videyo sa a. M kwè se yon zanmi Reginald. E Reginald te di m sa yon jou wi. Gen yon lè Reginald di m sa. E. Yon piti k t ap chante avè l? Yes. M te wè l tou, m wè l tou, m wè l tou. Reginald te di m, Evens brother, ban m di w, jan m ap chante a, gen 50 000 nèg nan geto a ki pi fò, ki pi bon pase m wi. Tèlman m t ap met, m te met Reginald nan, m t ap pentire misye yon fason kote ke m mete l nan yon pyedestal anraje. Misye di, gen yon seri de zanmi ke m genyen, si w tande nèg sa yo, e m gen enpresyon misye se yonn nan yo ke Reginald t ap pale m nan, m ta renmen fè moun yo dekouvri misye anvan televizyon yo ale la a. Sa w panse Poutine? Wi, pa gen pwoblèm, pase misye. Bon, okontrè, m byen kontan. Byen kontan w vin sou sa. Wi, fò m fè moun yo wè sa a, paske, ankò yon fwa, Reginald Cangé te pale m de misye, sa fè kèk tan, e mwen, misye genlè al fè yon djenm avèk Zafèm, Reginald genlè envite misye vin fè yon djenm avèk Zafèm, e nan djenm nan, ou santi misye gen Reginald lakay li, y a pas sòti la, misye gen Reginald lakay li, men, ce qui est intéressant, c'est que maestro a te yon ti jan septik lè misye fèk kòmanse. Dener te yon ti jan septik. Men, apre sa, ou wè Dener vin kontan. Dener, misye fè Dener ri, gon seri de koub melodik ke misye ap pran, ou wè se Reginald, e Dener vin kontan, Dener vin kontan, e Ou ka wè sa nan solo Dener a tou, gon kote nan solo Dener a, Dener vin enève, l oblije ap pèfòm. Wi, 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 wi. So, mwen te di, fò m pataje l, fò m pataje ti videyo sa avèk moun yo. E epi kounye a mwen vin reyalize ke sa Reginald te di m nan, il y a quelques années Reginald Cangé te di m sa, chaje avèk zanmi l ki pi fò pase l, ki pi bon pase l lontan. E ankò yon fwa, nèg yo p ap kite nenpòt moun vin nan mikwo yo. Sa a se yon bon zanmi Reginald li ye kanmenm. Ki fè Reginald aksepte ba l mikwo sa a e nou pral tande sa misye pral fè. N ap salye Konpa Events. Wilfried, kòman w ye, brother? Wilfried, gade sa, gade sa. Misye trè bon, piti sa trè bon. Se pa tout moun ki ka fè l jan Maestro Dener Ceïde ap fè l la. Ok. Gon pikwa sou mikwo sa. Aswè a, antanke chantè. Ou wè menm nan ti pale a, misye se Reginald. Ap fè l la. Se pa tout moun ki ka fè l jan Maestro Dener Ceïde ap fè l la. Ok. Gon pikwa sou mikwo sa. Gon pikwa sou mikwo sa. Aswè a, antanke chantè. Voilà. Entènèt, se pa lè bagay la bèl la pou w vin fè nou sa la, entènèt, pa fè sa. Poutine, m santi w kontan pou grenn nòt la, misye. Men bagay la. Misye touche nanm mwen. Ou obeyi. Wi. Avèk grenn nòt sa, misye touche. Poko, poko. Ah, sa k ap pase la? Entènèt fè respè w non, entènèt, man. Se pa lè n ap bay pi bon bagay la. An mwen, e pou w ap fè sa la. An mwen. Se pa posib. Wi. M santi ke misye touche nanm ou, misye touche yon kote nan lakay ou Poutine paske. Misye, misye, yo pa ka kite piti sa atè non. Tande. Poutine, an nou tout di moun yo. Wilfrid, tande sa. Li ekstrèmeman enpòtan pou nou menm nou konnen. Ke lè w pa an aktivite nan kèlkeswa domèn nan, ok, ou pa aktif, epi ou monte sou yon stage ou fè sa, se paske ou gen twòp bagay anndan w. Paske misye, Poutine, m pa konn, m pa konn si w wè kote m ye Poutine. Oh! Epi, lè yon djaz, gon bagay moun yo pa konprann, alò piblik la pap konnen l. Lè gon djaz ki konn, lè w antre nan stage djaz la pou vin jwe, djaz la cho wi, stage la cho wi. Cho, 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 cho. Pou antre pou vin delivre yon bagay sou stage la, se yon bagay tèt chaje nèt. Tèt chaje, tèt chaje. Fò gen sou ou wi. Tèt chaje, tèt chaje. So. Fò gen sou ou wi. Wi, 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 wi. Ah, ah, nou panse se konsa? Nou panse kòmsi Nadeau Tabou Combo ap pa ap jwe, ap jwe ak raj lap jwe a, ou pral parèt pou vin delivre ladan konsa? Fò gen sou ou wi. Hey! Si w pa on mizisyen aktif, on chantè aktif, gen de bagay ke w pa ka fè avèk mikwo a menm lè w konn chante. Ou pap kapab. Se paske misye gen anpil bagay anndan l ki fè ke l reyisi fè sa w wè l ap fè a la. Si w ka fè Maestro Dener ki yon ti jan septik lè w fèk pran mikwo a, misye, misye ou wè septisizm lan nan vizaj Maestro Dener ki trè, misye rete nan yon pozisyon kote ke l ap gade, l ap gade. Trè neutre. Yeah, trè neutre. Epi pou piti sa a fè maestro a obeyi. An nou fin tande, an nou fin tande, an nou fin tande, an nou fin tande, an nou fin tande. Se pa tout moun ki ka fè l jan Maestro Dener Ceïde ap fè l la. Ok. Gon pikwa sou mikwo sa. Aswè a, Antanke chantè. Woy! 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 Woy, Poutine! Piti sa rèd wi menn. Poutine! Oh! Ede m chante tout moun chante. Fòk jwe vre vre. Men talan tande. Men talan. Men talan. Men talan. Wi. Wi, li jwenn nòt la. Li jwenn li. Pou mizè pase, pou kafou m janbe. Lavi a se sakrifis li mande fòk travay. E m konnen bon rezilta ap tonbe si m pa t Mwen p ap dekouraje, non mwen p ap lage. Woy! Lavi se sakrifis li mande fòk travay. Dener obeyi. Dener obeyi. Chante zafè. Fòk jwe vre. Depi w rezilta byen jwe. Fòk jwe vre vre. Jwe rèd. Pou mizè pase. Pou sibi sibi. Wi lavi se sakrifis li mande fò m bat lay. E m konnen bon rezilta tonbe si m bat lay. Yes. Mwen p ap dekouraje. Non non m p ap lage. Wi lavi se sakrifis li mande fò m travay. E m konnen bon rezilta l ap mande si m bat lay. Yeah. Yeah. Mezanmi, oh, Poutine, brother. Mesye, ah non, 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 non. Poutine, brother. Se plis ke kapab. Mesye, mesye gade talan k ap gaspiye. Sa vle di ke kantite djaz ki gen la a, ki pa gen moun k ap chante nan yo. Wi. Ke n ap adore. Se dilere, jan yo di bagay la, se dilere sa. M pa konn sa l vle di non, dilere a. Se dilere, se dilere. Sa sa vle di egzakteman, se dilere. Men m renmen jan yo di l la, se dilere sa. Sa sa vle di maestro? Ou konn sa sa vle di? Dilere o, dilere. Maestro a resi pa konnen. Genlè se Jimmy. Pa konn sa dilere a vle di non. Se maestro Jimmy pou n mande kisa dilere a vle di. Maestro Jimmy oubyen Eddy François. Oubyen Dady Beaubrun. Dady Beaubrun, wè Dady ap ba w sa byen. Dilere a, sa pa janm enterese m tcheke li non. Dilere o, dilere, sa l fè yo mezanmi? Ah, maestro ou kwè w sot tande sa w t ap tande a la a? Monchè mwen menm, m tande misye, se gade m gade, m wè se pa Reginald Cangé, m di oh! Piti a gen yon raj. Lè m di w sa, se yon bagay, se pa bagay, se pa, genyen wi, Ayiti gen talan, Oh! Ayiti genyen, m toujou di sa. Maestro. Ayiti gen talan. Ah, maestro, se pa posib, mesye, sa n sot gade la. Non, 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 moun ki kapab yo pa ekspoze bon bagay. E sa k fè m te di, o kòmansman lè Poutine te fenk ap vin la, mwen di la classe commerçante en Haïti pa janm envesti nan vrè talan gen Klè, pa gen manti ladann. Pa gen manti ladann. Te di sa. Yo te kouri dèyè m, sesi, sela ba. J'ai trop parlé. Kite m di w, kite m di w sa klas komèsant lan fè. Maestro Poutine. Men filozofi oubyen men sa yo gen nan tèt yo. Quand tu viens leur demander un sponsorship, yo estime ke sa y ap ba ou a se de l'or en barre. Kèlkeswa pitans ke yo ba ou a, tande byen, kèlkeswa pitans ke yo ba ou a, se de l'or en barre. E sa w pral fè pou yo a, se du caca. Sa vle di ke se on favè ke yo fè w lè yo ba w on sponsorship. Se sa l ye wi. Paske nou pa gen koutim sa lakay nou. Nou pa gen sa, nou pa gen sa. M ap gade Simone Biles. Tande wi. M ap tande istwa lavi tifi sa, chanpyòn olenpik Etazini an. Manmzèl sot nan geto, se pa paran l ki leve l. Yon bagay istwa. Istwa timoun ki tankou sa ta sot nan geto ann Ayiti. Si w wè enpòtans yo bay pitit sa Ozetazini. Ah men se klè, se klè. Se chen ap fè nan pye l, Nike, sesi sela, bay konpayi Kellogg's, bon bay sereyal yo. Sereyal yo, yeah. Mezanmi. Se pa jwèt non, men l bay Camilla 4 milyon dola tou, bon bagay. Se sa w te bezwen. Non, m ap pouse Camilla mwen. M renmen bèl fanm. Se pa bèl. M renmen Èv. Wi, se pa paske l Èv la ki fè ou renmen l. Mwen renmen Èv. Tande, mwen renmen Èv. Mwen menm. Madan Poutine fèk parèt. Madan Poutine fèk parèt anba live la wi. Madan Poutine, oh, pandan l parèt la, gon bagay, gon bagay, gon bagay m ap di nou. Mesye, ou wè Èv yo achte pantalèt, achte kilòt pou yo. Wi! Wi! Mesye, si n fè bagay sa a yon jou, nou, n ap imòtèl nèt. Achte kilòt la epi fè yo mezire l. Sa w di m la a? Wi, fè yo mezire l pou gade si l fè yo byen. Èske n tande koze, mesye? Ou konnen Poutine, Poutine pa bon. Mesye, m fè bagay sa 2 fwa papa. M achte, m al Victoria's Secret, m pa konn Victoria's Secret. Men achte bèl bagay wi, epi achte bagay, ou konprann? Achte bèl bagay. Achte yon 2 douzèn bagay, ou konprann? Mesye, n ap imòtèl nèt. Jiska prezan madan Poutine ap joure pou m pa janm fè sa ankò. Sa w di m la a, vle di ou te konn fè sa anpil lontan? Non, 2 fwa m fè l sèlman wi. Epi kounye a l ap joure paske w pa fè sa kèk tan? L ap joure m pa janm fè sa ankò. Mesye se bèl bagay wi mesye. Ou achte yon 2 douzèn pantalèt, bèl bagay. Sa k alamòd yo, alò fò n mande sa k alamòd wi. Pa achte bagay vye bagay kilòt kòd lontan yo non. Achte bagay ki alamòd. Gon seri de, m pa konn non yo. Yo konn gen, te gen tong, boy toys. Te gon pakèt non, yo gon pakèt non. Sèlman, Deko deja, Deko deja dezòd. W ap bay vye, w ap bay vye konsèy a Deko la pou l al fè dezòd, plis dezòd toujou. Wi, achte yon 2 douzèn bagay, ou konprann, epi fè yo mezire l. Ou wè nan afè mezire a. Se la. Se nan afè mezire a bagay la ye. Se la! Alò, mesye, fò, mesye. Èske w voye konsèy sa bay manadjè Onèl tou? Manadjè Onèl, tout nèg ki cho, otèl, fon pouch. Jerry. Kès ke se do ki fè ankò? Kelly? Ti Kelly? Ti Ke, oh, Ti Mesye, fè bagay sa, tande. Èv yo ap renmen tou, papa. Mande nenpòt èv ki anba live la pou ou. Enben, blan, blan te mèt fè sa tou? Blan, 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 blan mèt aprann fè sa. E se si bon, se si bon. Non, se si bon, se yon, se yon blan, li fò, li fò nan bagay sa yo deja, li fò, li fò, li fò. Erwin, Erwin m wè k cho sou fowòm lan, aprann bagay sa yo. Oh! Men manadjè a di w konsa, sekrè a se nan mezire a. Wi, se mezire a, lè w ap mezire plizyè stil, ou konprann, fè yo vire gade, ou konprann, si l bon pou ou, bagay, eksetera. Ou konprann? Mesye, se pi bèl bagay, se pi bèl, se pi bèl imaj. E bagay sa a depase nenpòt penti Picasso te ka fè. Oh! Lè w ap gade, lè w ap gade on, on moun an petite tenue. Lè m di w on moun nan, nou wè kiyès, nou wè kijan, nou wè kijan. E pa lòt bagay yo, paske mwen menm nan Adan, m pa nan bagay Adan menm mwen menm. Adan. Adan, non, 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 Adan, kite l, Adan pou Liti Okap avèk Ti Kenny. Oh. Bon, se yo k pral London ansanm. Ouh, m ap mouri. Sa pa kanmarad nenpòt penti Picasso lè w ap gade, lè w ap gade on èv an petite tenue. Pa toutouni non, pou toutouni an pa bon. An petite tenue. An petite tenue. Yo, l ap dakò kanmenm wi, Mezire a, Mezire a y ap dakò kanmenm. Y ap dakò, y ap dakò, y ap dakò. Oh, ki mòd bagay sa w vin fè la, bagay, non, non, di Mezire sa mwen wè, m pi renmen koulè sa. Kiyès nan Queen yo ou anvi fè yo mezire la? Hein? Ou tande blofè! Ou menm pa nan poutine ou Romero. Lage dlo nan miksè a. Gade. Nèg ki pi anba anba pou se pastè. Pastè Ti Ducasse. Men l ap pran nòt, l ap pran nòt, l ap pran nòt. Poko janm wè pastè nan tout zen konsa. Oh. Bon ou wè se menm tip de nèg tankou pastè Ti Ducasse ki te fè madan Poutine manke fini avè w, avèk bagay, e on nèg ki gen tout bagay a bouton sa yo devan l, ou wè l ka fidèl? Ou wè l ka fidèl? Jiska prezan bagay sa ap travay wè wi. Di kòman l fè konnen, kòman l fè di sa? An ou pa fidèl, Poutine? Hein? Ou tande, ou tande, ou tande, ou tande. Paske, on nèg ap manyen tout bouton sa, ou gen tout chwa sa yo devan w. Kèt. Mwen fidèl, wi, mwen fidèl, mwen fidèl. Vè kilè? Vè kilè? Ou poko ban nou lè a, nou mande w vè kilè. Mwen fidèl, men m pa konn si m vòlè, se lè w nan dezè ou jwenn ou sak la yo gade anwo, gade anba, ou pa wè moun w ap gade sou. Oh Lord, oh Lord. Non, se yon bèl bagay, se yon bèl bagay, se yon bèl bagay. Bèl bagay, bèl bagay. Bon, antouka, ti mesye, wi, vas-y, vas-y, Maestro Poutine. Achte pantalèt pou medam yo, mesye. Ah, pantalèt, pantalèt ou rele yo? Yo pa rele pantalèt ankò, non. M pa konn non yo, yo chanje non chak fwa. Chak jenerasyon vini avèk. Underwear, underwear. Bèl ti underwear, bagay. Lingerie. Lingerie. Non, sa se fransè, fransè. E ben, w ap pale. A, lè w ap pale. Yo di lingerie, yo pa di l an anglè tou. Non, sa e lè w ap, wi, wi, wi. Se lè w ap pale avèk Salia pou di lingerie. Wi. E pa lingerie. Yo konn di l yon bagay an anglè. Undergarment. Non, undergarment lan twò, twò, twò bagay. Yo konn mo yo konn di wi. An anglè. Moun yo mete mo an anglè. Medam yo mete mo an anglè. So, Salia. E pa Salia, non Nika. So, sa vle di ke ou renmen achte yo epi fè yo, fè yo, fè yo mezire, fè yo eseye li, Poutine? E gon Victoria Secret ki gen yon espès ouvèti pa dèyè. Ou pa konnen. Mesye! Oh! Sa k gen ouvèti pa dèyè a? Eh, gon ti wonn. Gade koze, mesye. Èske nou wè travay Poutine? Gon ti wonn, gon fenèt. Gon fenèt. Gen yon ki gon ti fenèt. Èske nou wè jan maestro a dezòd? Alò, alò, mwen di moun yo, e, èv yo, lè w gen yon bèl fanm lan, li pa oblije, kòmsi tout moun bèl nan sans pa yo. Lè w gen yon fi nan vi w, se yon gwo bagay li ye. Se yon gwo, kòmsi nan di w se yon gwo aki ke li ye. Asèt. Ou konprann? Kèlkeswa sa yo ka ba ou a, tande m byen wi. Kèlkeswa sa yo ka ba ou a, pran l. Kèlkeswa sa yo ka ba ou a, pran l frè m oke. Swa, dayè moun ou vle a se 10 pousan w ap jwenn ladan sèlman. Sa k nan tèt ou a. Oke ti mesye? Oke, nou tande mwen? Moun w ap chèche a, moun ideyal ke w gen nan tèt ou a. Moun ke w pral jwenn dan la vrè vi a se 10 pousan de sa k gen nan tèt ou a k ap genyen sèlman ladan. Si w lòki, ou ka jwenn 20 pousan. Tankou Poutine bagay sa, si w lòki tankou Poutine bagay sa. Patrick, Patrick voye di w ou anvi fè l al nan Victoria Secret la la kounye a la. Ah wi li mèt ale, li mèt ale, li p ap regrèt sa ditou, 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 ditou. Y ap repete w bagay sa, Chak ane, y ap repete w li. Kòman w fè pa ale ane a? O, o! Bagay pou imòtèl nèt wi. Ou konn se annik lonje bay lajan, bay lajan, bay lajan. Non, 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 non. Yo renmen lajan, yo renmen. Wi, yo renmen lajan. Yo renmen lajan. Men lè w fè yon efò, w ale nan ou menm nan Victoria's Secret la, sèl gason w ap wè k anndan, k ap gade kilòt, tout moun ap gade w dwòl wi, men se yon bèl bagay li ye, ou konprann, lè w pote l lakay la, Madanm lan ap renmen sa, l ap renmen l, mennaj ou, fiyanse w ap renmen sa anpil, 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 anpil. Bagay bay lajan, yon ti jan, yon ti jan biza mwen. Peye bil, peye bil. Afè lonje lajan ale a, non, y ap pran l wi. Se peye bil. Y ap pran l wi, men. Si w ap peye bil, w ap peye bil. Ou konprann, gen lòt bagay ou ka fè ak lajan ki bèl tou. Mwen menm depi yo pale m lonje bous la ale mwen, m pa rezistan nan bagay sa. Pa gen rezistans. Pou di nou kraze cho a, n ap tou ale. E sa k fè Kamela, depi di Kamela di voye lajan pap lonje bous la ale. Madan Poutine di sa wi. Ou gaspiye lajan w nan Kamela. Oh, madan Poutine di oh, oh men fanm mwen ap pale, ap fè diskou la, si m pa vin wè l di oh, madan Poutine y ap arete w. Ooh Oh li lè pou kèmès la Oh nou pap gentan fè kèmès la? Wi nap fèl wi map pral lage zèl maestro Poutine nan la kounye la zèl maestro Poutine nan 646 207 76 81. Wi, vas-y Maestro Poutine, n ap pale aprè. Wi, e n ap remèsye Elie Dorcé ki te pase nan zèl la. E sitwayen ki te di l ap pase nan zèl la, m pa wè l non lòt jou. Wi, ou te ba li. Ba, veye w mawon. Elie Dorcé, bon bagay brother, bon bagay. Donk, nou salye tout baz yo, tout baz yo nou te bliye salye paske nou te kòmanse an reta, e baz Pari, e baz la Sòbòn, baz Afganistan, sòlda k ap baz Brezil, Chili ki kontinye ap tande nou, baz South North Carolina, Georgia k ap tande nou, epi baz Montréal k ap tande nou, epi tout gran liminè yo, Jacques Sinclair, e kiyès ankò, Jacques Sinclair, gen e. Nika voye di w ou pa benyen lonje lajan ba li, se sipriz li renmen. Nika, wi. A vle di ke si w ap waye, si w ap waye on 10000 10000 dola ba li sou kont li, imedyatman ou fin lage l sou account li an, epi ou just voye reçu a ba li. This is what I just done, baby. You know, I've just done this, you know, to make you feel good. Paske m konnen depi m la, depi m waye yon bagay, pa lonje lajan ba li nan men. Non. Waye lajan Non, pa lonje lajan konsa, gon jan. Wi, Nika voye di w sa, wi, pa ba l lajan lan, waye lajan pou li sou account li. Oh yeah? Wi. Kòman oh yeah? Nika e afè pa nou, bon bagay. Monchè, vwa Nika gon bagay ladan, Nika vwa w gon bagay ladan. Non men e non men e kounye an lè w fini avèk Nika fòk ou tcheke Valérie. E m ap voye m ap voye m ap voye tèks la e tèks anglè a bay Valérie pou l mete l an kreyòl. Wi. Wi, m t ap kontan wi. Kreyòl pa l yo, kreyòl pa Valérie yo. Bon kreyòl, bon kreyòl la. Val, Val gen bon kreyòl la. Gen bon bagay. Ebyen, pa bliye pase nan Cash App, Zelle Maestro Poutine, Zelle, Cash App, PayPal, Interac, Maestro Poutine. Faites un geste de tendresse à l'endroit de Maestro Poutine. Lage kleren nan barik Maestro Poutine pou li. Lage yon ti kafe nan, non, non pa kafe, nan tas, nan tas Maestro Poutine pou li. Lage tabak nan pip Maestro Poutine pou li. Lage kleren nan barik Maestro Poutine. Maestro Poutine ap pral achte bèl ti lenjri pou ou epi l ap di w konsa se li k pou eseye yo devan w. Fò w eseye l devan l. Ah wi! Se talon dachil li. E li vle, Maestro Poutine vle ke nou mare de men l tou epi pou n ap tape l. An mwen, tape l, tape l. Li renmen sa. Matinèt la, matinèt. Avèk yon matinèt. E m pa konn si madan Poutine ap gade. E, si l ap tande, ale tande bèf, ale wè kòn. Ooh, kak yo di m sa. E, yo twazyèm tou, met sou li. kwaze m. Yo bon, yo gade m avèk mepri. Epi, Maestro Poutine, nou konnen pètinamman ke Maestro Poutine renmen monte sou montay lan pou l gade vale a. Make sure, make sure ouvè vale a bay Maestro Poutine. Les montagnes pour regarder les arrondissements. Ou konprann? Wi, wi, les arrondissements. Mwen sa li renmen mo arrondissement sa. Wi, li itilize l souvan. Les arrondissements. Les arrondissements. Ok Maestro Poutine, so, ou salye moun yo deja? E nou salye Nao, la policière, nou salye Madan Poutine, nou salye tout moun k ap tande nou a Paris. Pizzeria. E j'arrive, hein. E nou salye Vanessa, nou salye Fafa, tout moun yo. E nou salye Solange Beauséjour e Sargine, e j'arrive, hein, j'arrive. E pi donk, à la prochaine. Nou salye tout moun Jérémie. Ah, e fèt Jérémie pral rive, Zafèm ap Jérémie. Zafèm ap Jérémie. Ah, super. Zafèm ap Jérémie nan Pipirit zone. Alo Paulin, m voye w monte, papa. Bèl bagay. Ok. Bèl bagay. Donk, namaste, namaste, namaste. Nou salye tout moun ki te prete n zòrèy yo jodi a. Byen ke show a te kòmanse an reta, li fèt kanmenm, malgre van, malgre van e mare. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi a ou menm, Maestro Poutine. Namaste, namaste. Namaste, namaste. Kèmès, kèmès la kòmanse. Kèmès la pral kòmanse. Kèmès la pral kòmanse. Kounye a, pandan ke kèmès la pral kòmanse, gen anpil moun ki ta renmen, pa egzanp, se, wè ou menm sa, ki vous savez. E gen anpil moun ki ta renmen tande ti vwa maestro a ke nou sot pase talè a la, yo potko tande li. Ebyen, ok, so mwen, nou fè m anpil plezi vin gade m chak maten. M oblije ban nou sèvis la, m oblije ban nou sèvis la, m oblije fè nou tande vwa maestro a k ap, vwa maestro Deco a. Deco, di maestro a fè yon ti relax nan jan l ap pale avèk fanatik yo. Li pa konfòm, li pa konfòm a biznis. Èske w konprann? Lè yo peye lajan vin gade w, ou ta sipoze, nan eta despri ke moun yo ye la, nan peyi a, pwoblèm ensekirite e pwoblèm lajan, pwoblèm finansye ke moun genyen, epi yo fè efò vin tande w kanmenm, sa vle di ke gen yon seri de fason ou pa ka akeyi moun yo. Si moun yo mande w tèl mizik, ou pa ka deside fè vyolans vèbal sou moun yo pou di moun yo al nan gichè a, al mande, al mande kòb nou bak, epi al lakay nou. Cela ne se fait pas, cela ne se dit pas. Èske vous voyez? Epi sispann voye elbo sou djaz ki rele, kòman djaz la rele ankò? Zafèm. Maestro a voye twòp elbo sou Zafèm, mezanmi. Poukisa tout bagay sa yo? An mwen, an mwen. Tout ceci n'est pas besoin. Ou dakò avè m, Deco? Lè l di, ebyen, bò isit lan, nou se yon djaz ki gen plis ke 24 an, se yon djaz ki la depi lan 2000. An mwen, so, djaz ki gen yon sèl albòm yo, si nou bezwen al tande yo, djaz ki gen grenn albòm yo, al nan djaz, nou konn a ki djaz l ap pale, nou konnen ki sa avèk Zafèm, l ap voye elbo pou Zafèm. E nou pa ka pran l konsa, nou pa ka fè l konsa, an mwen. So, mesye, sa k ap pase la, mesye? Men Deco fè bagay la pa ka jwe, non. Deco, sa w fè nan bagay la, hein, man? E pandan se tan, tout bagay nòmal la. Poukisa l pa jwe? Deco, sa w fè? Mesye, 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 trè enpòtan, trè enpòtan. Djaz sa rele Nu Look. Nou vin nan bal, nou pa vin danse yon grenn albòm. Si se yon grenn albòm nou vin danse, m ap jwe albòm lan epi m vire do m ale. Ah non, ça ne se dit pas, maestro, men la. Nou vin danse Nu Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n al. Al nan Zafèm. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa. Alon vye maestro sa, mesye. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Mwen renmen sa, wi. Lè nou bezwen al danse yon grenn albòm. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n ale. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Tank li jwe bosal. Yvonald, li pa posib non men. Bon, kisa Zafèm fè nou? Yvonald, kisa Zafèm fè nou? Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, se Nu Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn albòm, nou konn kote pou n ale. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te New Look à la, bon, pa menm à la prochaine. Jamè, jamè pli. Li rele New Look. Lè nou vin la, nou vin bay plezi. Nou vin jwe tout sa nou gen depi 2000 ke djaz sa te fèt la. Èske w wè travay Yves Ronald? Yves Ronald di, m pa t tande ti pati funny sa. Non, ban m pase l pou ou ankò, Yves. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. M te rele Maestro Jimmy. Maestro Jimmy rele m back. Maestro Jimmy. Maestro Jimmy. Kouman w ye la? Sorry, ou live wi la maestro. So, faites attention à sa w ap di. Se yon ti kesyon wi m te bezwen poze w. E lò sesyon m ye la epi m wè miss call la m di ban m rele. Wi, yon ti kesyon. Pandan ke m t avèk Poutine talè a la, epi gon mo ke m repete, ke m pa janm konnen siyifikasyon mo a, men mo a tèlman bèl, epi m te repete li, m di, kite m al kot, kite m, kite m rele Maestro Jimmy pou l ban m siyifikasyon mo sa a. E lè nou di se dilere sa, sa sa vle di? Ah, monchè, se, m panse ke li nan sans malere. Se regretan sa. Ah, se regretan. Se, non, men se pa malere. Se pa malere. Se, ah, se regretan sa. Se regretan sa. Ah, ok, trè byen, trè byen. Nou klè sou sa? Sa w di an, se sa? M panse sa, wi. Ou panse sa oubyen se sa l ye? M panse sa. Genlè e Dadi pou mwen. Mwen e Dadi. Wi, Dadi pou mwen, li pa gen danje. Dadi pou mwen. Mèsi. Ok, mwen lon sesyon la. Mèsi, maestro. Top Groove. Wi. Top Groove. M salye nou. Mèsi, maestro. E, bòn sesyon, bòn sesyon. Ah, ouais, ouais. All right. Voilà. E Dadi pou mwen. Dadi, Dadi, Dadi pi pwofonde. Mwen, Dadi pi pwofonde. Mwen, wè, e Yves Ronald di nou, li pa tande ti pati funny sa, non. Lè nou bezwen al tande grenn album, nou konn kote pou n ale nan Zafèm. Alon vye maestro sa, mesye. Nou vin danse New Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn album, nou konn kote pou n ale. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye. Sa l gen a Zafèm? M pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te New Look. Yaraki! Pa menm a la pwochèn. Paske Kisa maestro la gen avèk Zafèm menm egzakteman? Nou vin danse New Look. Lè nou bezwen vin danse grenn, al danse grenn album, nou konn kote pou n ale. Ok? N ap danse yon repètwa. Mesye, si n fè sa, m pwomèt nou sa. N ap mande pwomotè a pou n pa jwe rès bal la epi n ale. Epi n ap di Sen Rafayèl, se te New Look a la, bon, pa menm a la pwochèn menm. Paske djaz sa, li rele New Look. Lè nou vin la, nou vin bay plezi. Nou vin jwe tout sa nou gen.